M pa dakò jete. Depi nou jete l, n ap jwenn li atè a. Wi. N ap repran l. Wi, mesye ap manje bonbon pou sa ki fini manje anvan. Nèg yo ap manje bonbon, nèg yo ap manje bonbon. Pou sa ki fini manje bonbon anvan. Li gen, li gen, li gen, li gen, li gen. Ok, ok, ok. Ok, ok. Bon, misye di si l jwenn yon lòt bonbon, l ap pran ankò. Ok, ok. Bon, n ap felisite sòlda sa. Nou mèt chita, mesye. Sofonèl. Ou ka ban nou non an? Maurice, oh, Talo, pelate. Kote? Wi. Fò nou di nou. E n ap mande aplodi Sofonèl. Aplodi, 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 aplodi. Bon m di nou. M vle pou nou fè diferans ant aplodisman Sofonèl e aplodisman e David, egzakteman. Sa vle di, m ap mande nou aplodi Sofonèl pou mwen. Sofonèl, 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 Sofonèl. Sòlda! M ap mande nou aplodi David pou mwen. Ay! Wi, nou mande. E ou menm, nou felisite w anplis, n ap ankouraje w. Bon, m pa konnen si w ap kapote l, ou prale avèk li. Misye ap pran taksi. Ou ap pran taksi. Si m felisite w deja, m ba w felisitasyonl.